Bonjou! Jodi a Byennèt Plis pote yon sijè ki trè espesyal pou nou, ki se kòman pou koutize yon fi. N ap di w ke koutize yon fi li pa pase mòd, paske tout fi ta renmen lè yon gason ap pale avèk li, li moutre l womantik. Sa vle di, li moutre fi a li an sekirite e ke li se yon moun ki trè espesyal. E m espere tou ou pa konfonn koutize yon fi ak definisyon ki nan diksyonè a, ki di ke koutize yon fi se flate l. Li pa janm sa. Men, li toujou enpòtan lè w ap koutize fi a pou fè l kèk konpliman. Koutize yon fi, se chèche a konprann fi a, konn kisa l vle vrèman pou kapab reponn ak tout atant li yo. N ap pran poz la, n ap tounen talè. Avan menm ke nou kòmanse devlope sijè a, n ap bòde rezon ki fè li toujou enpòtan pou koutize fi a avan ou antre nan yon relasyon ansanm avè l. Premye rezon an, sa ap pèmèt ou mye konnen fi a. Li toujou pi bon, avan ou antre nan yon relasyon avèk yon fi, ou chache konn kiyès li ye vrèman, konn ki gou l, ki pasyon l, ki anvi l, e ki objektif li reyèlman vre. E sa ap pèmèt ou mete an valè pèsonalite w montre fi a ki tip de moun ou ye vrèman pou l kapab konprann ak kiyès li pral nan relasyon an. Dezyèm rezon an, sa ap pèmèt ou bay fi a yon avan gou de tip de relasyon ke l pral genyen ansanm avè w la e montre ke w diferan de tout lòt gason yo. Premye prensip ke w dwe aplike lè w ap koutize yon fi, se pa montre l ke ou enterese avèk nimewo telefòn li oubyen yon ti bo. M konnen trè byen objektif ou se pa pou pase yon moman avè l oubyen pou pran ti plezi. Men, se pou fè l tonbe amourez vrèman de tout defo e tout kalite ke w gen lakay ou. Epi se pa paske w gen nimewo telefòn li pou panse w genyen l pou sa. Ou dwe aji an bon flannè pou montre l ke ou kapab reponn ansanm avèk tout bezwen emosyonèl li yo. Dezyèm prensip la, se fokalize w sou yon bon kominikasyon. Li toujou pi bon lè w ap koutize yon fi pou etabli yon bon kominikasyon ansanm avè l, pou w kapab konprann li e konnen kiyès li ye vrèman. Epi, poze l kèk kesyon k ap pwouve l ke ou enterese ansanm avè l, tankou, ki koulè prefere l, ki pla prefere l, e ki rèv li genyen reyèlman. Epi, poze l kèk kesyon sou ki jan de gason l ta renmen genyen e sou pase l tou. Men, fè atansyon pou pa poze l kesyon sou ansyen relasyon ke l te genyen. Li p ap byen resevwa sa. Twazyèm prensip la, se swanye imaj ou. Li enpòtan anpil, ou menm ki ta renmen yon bon flannè ki atiran, ki sedwizan, pou kapab swanye imaj ou. Epi, lè w pral nan yon randevou avèk yon fi, ou dwe bat pou toujou mete w tòp, byen fre, byen klin. Men pou sa, ou pa oblije al depanse tout lajan w genyen pou achte pi gwo mak tenis, pi gwo mak jeans ki genyen, men ou dwe jwenn yon stil ki adapte ansanm avè w epi achte rad k al nan tay ou. Epi, pa neglije achte bon ti pafen epi byen raze cheve w pou byen fre, paske fi renmen lè gason santi bon e cheve yo byen fèt. Katriyèm prensip la pou fini, se montre ke ou otantik e orijinal. Epi, pou fè yon fi tonbe amourez de ou, ou dwe gen kapasite pou montre ke w diferan de tout lòt gason k ap pale avè l. Men pou arive fè sa, fason ke w ap pale avè l li gen yon gran enfliyans sou sa. Nou konseye w pran distans ou de fi a, epi òganize kèk ti randevou ansanm avè l pou kapab pale avè l, montre ke kòman w enterese avè l, e eksprime lanmou w gen pou li. Byennèt Plis remèsye w anpil paske w te chwazi gade videyo sa. E pa ezite ban nou avi pa w nan kòmantè epi like, pataje piblikasyon nou yo. Bye, n ap kwaze nan lòt videyo.